La gloire de cette dernière maison sera plus grande que celle de la première, dit l'Éternel des armées. Ce sont les paroles données par Dieu à Bishop Gregory Toussaint pour ce 10e 40 jours de jeûne. Un événement initié en 2014 et devenu depuis une tradition pour la famille Shekinah Tabernacle de Gloire. Pendant ces 10 dernières années, nous avons vu la manifestation tangible de Dieu accomplissant les paroles de Jésus. Les aveugles ont recouvré la vue, les boiteux ont marché, les sourds ont entendu, les captifs ont été libérés par la puissance du Seigneur. De nombreux témoignages ont été recueillis. Ce 10e 40 jours de jeûne a marqué les esprits plus que tous les autres, et la gloire de Dieu était plus grande, comme il l'a dit. Dès le moment où Papy Prudent a déclaré: Et maintenant, And now, au nom du Père, in the name of the Father, au nom du Fils, in the name of the Son, et au nom du Saint-Esprit, and in the name of the Holy Spirit, nous déclarons ouverts we declare open les 40 jours de jeûne, de prière, of fasting and prayer, de délivrance, deliverance, de miracles, of miracles, de percée spirituelle, de gloire en gloire. Alléluia! Gloire! Cette année, nos 3 jours de jeûne d'Esther ont été 3 jours de consécration et de sanctification à l'Éternel, où Dieu nous a révélé les types de péchés et comment lui demander pardon pour eux. Ou pa ka pèdi gras ou. Ou pa ka pèdi gras ou. Rele devan Bondye. Mande Bondye padon. Senyè, mwen mande w padon pou espri de siperiorite. Siperiorite ki baze sou entèlijans. Siperiorite ki baze sou espirityalite. Siperiorite paske m pale franse, ou pa pale. Chaque semaine, Dieu nous a étonnés par sa puissance et sa grandeur. Chaque semaine était surnaturelle. Mwen gen do m. Te fè operasyon ladan. Chak lè m ansent, m pèdi timoun nan, m pèdi 4 timoun. M toujou gen di mal pou m respire nan nen m. Ou toujou gen di mal pou respire nan nen w? Wi. E mwen gen yon je ke m te malad ladan. Je a vin gen yon gran vwal ladan l. Lè m ap dòmi, vwal la bare je a. Te gen yon jèn gason ki te malad anpil. Yo te kòmanse ap fè trètman pou li, yo retire tout rad sou li. Removed his clothes, did rituals for him. Depi plis de 20 an. Depi plis de 20 an. Nan klavikil li. Depi 20 an li on and off. M toujou ap priye Bondye, m di Bondye, menm ke w di w ap delivre m, men m konnen w sou dosye a, retire bagay sa nan pye m. E aswè a, sa k pase? E aswè a, m santi yon men ki touche m. Epi lè m leve m wè m pa wè vwal la. M di, woy, Bondye geri m. Gade, se te mwen Dat t ap di. M kòmanse rele anmwe, Bondye fidèl, Bondye fidèl. Li soti kay ougan an, epi l kouri l rantre nan campus la. He ran into the campus. E l ba Jezi lavi. Sa se misye ki la. Pye m pa gen dife. Ou di depi konbyen tan? 11 an. La deuxième semaine a également été remarquable. Maladi ki pase nan kòd lonbrit. Sickness that went through your umbilical cord. Maladi ki sòti sou manman k tonbe sou pitit. That came from your mother to the children. Ki sòti sou granmè k tonbe sou manman. That came from the grandmother to the mother. Maladi ki nan ras. Racial sicknesses. Maladi ki nan fanmi. That's in the family. Maladi ki nan san. Sickness in the blood. Mete men w sou lonbrit ou nan minit sa. Place your hand over your umbilical cord. Libere, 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 de la tête aux pieds, de la tête aux pieds, de la tête aux pieds. Ouch! Libere! Se li w ap wè. Sa w pa vle wè a, se li w ap wè. Au nom de Jésus, esprit de mort, dehors, out, dehors, dehors, dehors. ka vole, m pa santi doulè. Men kounye a m kanpe nòmal, m ka frape pye m. M te santi yon bagay sou mwen, kounye a m santi m nòmal ak Jezi. M te fèb lè m tonbe a men kounye a la m santi Bondye ban m yon fòs. E kòman w santi pye a kounye a? Ah pastè Gogo, m ka fè ti chout kounye a la. Came in with Ou ka fè ti chout kounye a? Ebyen fè yon ti chout. And God, now he can move. Ayayay! La troisième semaine a été marquée par notre séminaire sur les affaires et les guérisons. Mwen vle di mèsi a Dad e Mom ki ba nou opòtinite sa pou nou ka aprann anpil de jan pou nou ouvè biznis nou, ki resous ki genyen online, and also kijan ke pou nou kapab grandi nan biznis. Se yon gran plezi pou ke nou wè kominote a chita ansanm, pou nou aprann ansanm, kòman nou kapab pwogrese. Nou santi se vrèman enpòtan. Mwen salye chak entèvenan ki te prezan. Mwen salye Dad, Mom, mwen salye kominote Tabènak de Glwa e mwen salye egalman John Maxwell e tout moun ki te prezan antanke entèvenan pou konferans la. Bondye beni nou. La quatrième semaine était encore plus extraordinaire et des gens ont témoigné. Ki pwoblèm ou te gen nan zòrèy la sè? M pa ka tande byen, m tande lou, men kounya m tande klè, m pa tande van an k ap vire ladan l. Mwen peze vant mwen, mwen pa santi douleur la, epi m soti nan douch la m di waw, m di men Bondye fèl pou mwen. M eseye, m kouri ale, m kouri tounen, m kouri ale, m kouri tounen, m kouri ale, m kouri tounen, chay la ki te sou lestomak mwen ki t ap toufe m nan, m pa santi l. Epi lè doktè a fè sonografi pou mwen, papa responsab mwen an li banm 2 ouvè tou nèf. Guérison, délivrance et paroles prophétiques ont été au rendez-vous. M deklare avan 40 jou sa fini, sa k anndan w lan fò l manifeste. Mwen di sa k anndan w lan fò l manifeste. Notre inauguration, suivie de la conférence annuelle Experiencing the Supernatural, a réuni des personnes de tous horizons et de diverses nations à travers le monde. Vini ak de medam ki sot Kanada, ki kondwi jis Kanada. Sitou ke mwen soti New York. And I came all the way from New York. Pendant près de 10 ans, nos services se sont déroulés dans un espace loué où nous devions remballer nos équipements, chaises, bannières, équipements multimédia et autres, après chaque service. Notre père spirituel, le bishop Gregory Toussaint, a prié et a reçu un message de la part de Dieu, celui de construire son temple. C'est une bonne chose d'obéir à la volonté de Dieu, mais avoir la foi en son accomplissement en est une autre. Pendant un temps, nous avons été refusés des prêts dans plusieurs banques. Mais Dieu voulait que la reconnaissance lui soit totalement destinée. 18 refi. 18 denials. Epi pastè Samuel di, And Pastor Samuel said, w ap achte tè sa cash. You're going to purchase the land in cash. E w ap bati legliz la cash. Build the church in cash. Sans emprunt bancaire. Nous avons prié Dieu. Nos incessantes intercessions ont été entendues. Il nous a accordé une maison bâtie sans emprunt où nous pouvons adorer sans nous soucier de l'heure. Plusieurs personnalités publiques, politiques et religieuses nous ont honorés de leur présence pour assister à l'inauguration de notre nouveau campus. Des hommes et des femmes de Dieu ont apporté la parole de Dieu durant ce moment mémorable et glorieux. Si Bondye ka sekwe tout yon kòsmòs, tout yon inivè, tout yon lanati, kisa k nan vi w aswè a ke l pa ka sekwe? Kisa k nan vi w aswè a ke l pa ka reyòganize? Kisa k nan vi w aswè a ke l pa ka reyaranje? Kisa k nan vi w aswè a ki sèvi kòm yon obstak? Mwen deklare dans le nom de Jésus, pandan ke w ap mete les choses de Dieu en avant, pandan ke w ap priyorize le royaume de Dieu, Bondye pral take care biznis ou, Bondye pral okipe fanmi w, Bondye pral okipe biznis ou, li pral okipe finans ou. Di pwovizyon 2.0 o non de Jésus. Se alelouya. Pou fwi zantray ou, menm lè yo poko fèt, menm lè yo poko fèt, se pou fwi zantray ou sèvitè de Letènèl. O non de Jezi. Nou p ap senpleman inogire sanktyè a, n ap inogire lavi ou dans le ciel. We won't only inaugurate this building, but your Have a gift. Nou gon don. It takes work. Li pran anpil travay. It takes work. Li pran anpil travay. We need parking lot people. Nou bezwen moun nan parking We need people at the stage. Nou bezwen moun We need people behind the stage. Nou bezwen moun ki dèyè chè la. We need people to go to Haiti. Gen moun ki bezwen ale Ayiti. We need people in Haiti Nou bezwen moun an Ayiti. to work in Haiti. We need people in France Nou bezwen moun an to work in France. Travay an Frans. You got over 50 churches. Gen plis ke 50 kanpis. There's some work. work to be done. Gon travay ki pou fèt. That's what a living sanctuary look like. Se sa yon sanktyè vivan sanble. All of us have gifts. Nou tout gen don. Building for God. Bâtir pour Dieu. Is always, you meet always a lot of fight. Va toujours vous confronter à plusieurs batailles. Because there are spirit of the land, of the territory. Parce qu'il y a des esprits du pays, du territoire. They tolerate the glory of God to pass. Ils tolèrent que la gloire de Dieu vienne et passe. But when you build, Mais quand vous bâtissez, you are telling them vous êtes en train de leur dire the glory is not passing. Que la gloire n'est pas là pour The glory is gonna dwell. Que la gloire va s'établir. And from this place, Et de ce lieu, it shall go forth sortira glory la gloire in the United States vers les États-Unis until the uttermost part of the world. Église, tu dois te réveiller. Church, you must awake. Chrétien, tu dois te réveiller. Christian, you must wake up. Nous sommes nombreux dans les églises. We are many in churches. Mais notre influence sur le monde, je dirais, est pratiquement nulle. But our influence on the world is non-existent. For a 3-hour haul between Dallas and here to tell you, I need you to get ready. Pou m vin di w pou prepare w. Mwen chita pandan 3 èdtan pou m vin di w prepare w. I'm gonna prophesy. God's about to do something new in you, with you, for you, and through you, like you've never seen before. Shout like you're about to see it. Bishop Toussaint came in. Bishop Toussaint vini. I greeted him. Mwen salye l. And I told one, I'm ready to go in. Mwen prè pou m ale, pou m antre. Because God had already spoken in my spirit. Bondye te pale nan lespri. Your suddenly Soudènman pa w la is in the sanctuary. Li nan sanktyè. Coming from. C'est de cet héritage que je viens. My grandfather was poor. Mon grand-père était pauvre. My father was poor. Mon père était pauvre. Not only physically poor. Pas seulement pauvre physiquement. There was a spirit in the house. Il y avait un esprit dans la maison. Even today, Même aujourd'hui, 400 that have come out of my grandfather. Des 400 qui sont sortis de mon I've had to be the one C'est moi to take their children to university. Qui ai emmené leurs enfants à l'université. I even started a university in my hometown. J'ai même ouvert une université dans la ville d'où je viens. I'm a chancellor of a university. Je suis directeur d'une chancelier d'une université. Because something broke. Parce que quelque chose I came out of the prison. Je suis sorti de la prison. And I went back for the others. Et je suis parti chercher. I said, "You're coming out." Je dis, vous sortez. You're coming out. Vous sortez. You're coming out. Vous sortez. You're coming out. Vous sortez. And I announce to you Et je today. vous annonce aujourd'hui. I announce to you today. Je vous annonce aujourd'hui. Wherever you are, hear me with the ear of the Spirit. Où que vous soyez, écoutez-moi avec l'oreille de l'esprit. A car is not enough. Une voiture ne suffit pas. A nice house is not enough. Une belle maison ne suffit Your pas. family is coming out of prison. Votre famille sort de prison. Your children are coming out Vos of prison. enfants sortent de prison. Your generation are coming Votre out. génération sort. Everyone who bears your name Tous ceux qui portent are coming out of the jailhouse. sortent de la prison. I came out. Je suis sorti. Not only did I come out, Je ne suis pas seulement sorti. I made sure it does not come on my children. Je me suis assuré que ça ne touche And pas does mes not come on enfants. my grandchildren. Que ça ne touche pas mes petits-enfants. When I got married, Quand je me suis marié, as a young pastor, en tant que jeune pasteur, the church in Africa. Reve. Dream. Reve. Another dream. Yon lòt rèv. Put your hands together and shout. Frape men w di wi. Say yes. Di wi. Say yes. Di wi. Say yes. Di wi. Look at Second Chronicles 14:7. Gade 2 Kwonik 14, vèsè 7. Second Chronicles, therefore, Therefore he said unto Judah, Judah, Let us build these cities. Listen, Bishop, Bishop. It's not just building you will build. Se pa building sèlman w ap konstwi. You will build cities. W ap konstwi vil, dè vil, dè vil. Oh yes! Say yes. Ta bon di wi. Say yes. Ta bon di wi. Des gens ont été guéris, des vies transformées par le renouvellement de l'esprit. Comme à l'accoutumée, cette année, nous avons gradué 4634 personnes à différents niveaux. nouveaux membres, gagneurs d'âmes, facilitateurs, overseers et ministres. Une fierté pour la famille Shekinah, le corps du Christ et toute la nation haïtienne à travers le monde. Ale la, sòlda leve pye w. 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 Sòlda. Oh, louwanj pou ou, Seyè, louwanj pou ou, Seyè, louwanj pou ou, Seyè. Kali, kali. Louwanj pou ou, Seyè. Louwanj pou ou, ana, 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 ana. Louwanj pou le Seyè. Ah. Louwanj pou ou, Seyè. Ah, ah. Mesye levanjil la vle monte mwen la. Béni soit l'Éternel. Amen, alelouya. Amen, alelouya. Amen, alelouya. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Levez-vous, levez-vous. Amen, alléluia. Si m pa ta chante. Frè, lè lakay mwen m ye la wi. Si m pa ta chante. Mwen ta pi malere chante. Ann louwe, onore, egzalte. Malere. Avec cette réalisation, Dieu nous a encore prouvé qu'il est fidèle à son alliance et qu'il accomplit ses promesses. Pour clôturer l'événement, notre Père spirituel en a profité pour annoncer l'autre phase de notre vision en tant qu'Église. Ozetazini, But in the United States, fòk nou gen pwòp lekòl pa nou. We must have our own school. Dezyèm teren ke nou achte, The second field we purchased se yon teren pou genyen, pou nou gen rezidans. Is one for Twazyèm espas ke nou genyen, ke nou pral travay sou li. The third space we have for the Sa li menm n ap rele l ap jis yon Shekinah complex. That'll be called Shekinah complex. L ap gen plizyè bagay k ap ladan. Many things will be in there. À la famille Shekinah à travers le monde, Dieu l'a fait. Merci à tous les intervenants qui ont partagé la parole de Dieu lors de cette inauguration et de notre conférence annuelle. Sis, how was the experience tonight? It was amazing. I had so much fun. It's so much different from, like, watching it on TV. In person, it's like, oh wow, like, this is really happening. Like, I even lost my voice because I was just praising the Lord, and it was just so great. I cannot wait for the next one next year. I just love the church. I love the pastor. What he's doing, he's doing such amazing works, and I just hope that he continues to do what he's doing because he's changing lives, he's changing the nation, he's changing Miami, and just praise God. Praise God. Se te yon eksperyans ekstraòdinè, sirnatirèl, jan papa espirityèl nou, tèm nan di an. Mwen te beni pandan tout 40 jou yo, espesyalman pandan 3 premye jou dlo yo. E inogirasyon an, nou di Bondye mèsi pou espas sa, nou di paran espirityèl nou yo mèsi tou. Tout lidè yo, tout volunteer yo, thank you for everything, guys, and see you next year. Tonight was phenomenal to see God show up and do what he said he was going to do. We should all be encouraged. We have an awesome, awesome leader, a believer of Christ for real. I'm just so grateful that I was able to see it. Nos remerciements spéciaux à nos différents partenaires des médias sociaux qui ont relayé nos services durant ce voyage spirituel et surnaturel. Que Dieu vous bénisse. Sa k enposib la, hey, reyalize nan lavi pa m. Ou pa bezwen pè. L ap ba w temwayaj la. Ou mèt fè l konfyans. Bondye va fè. Bondye va fè.